Prepare 2024. Moun kòmsi k ap rale w pa dèyè, kòmsi lè w fè yon pa, li menm li fè w fè de pa an aryè. Jan de moun sa yo, yo pa ka rete nan antouraj mwen ankò. Èske nou wè yon bote? Li bon. Marinad la bon timoun. Bonne année, guys. Désolée de vous dire ça, kriye plis ane sa ke tout lòt ane ke m pase. M panse ke m poko prè guys, m poko prè pou m pale de seri de bagay. Gen yon sèl objektif, ok, m pral pran yon ti poz. Hello mes babes! Byenvini nan videyo sa, se Dora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Nou pral prepare 2024 ansanm, ok? So, pa mare tèt mwen guys. M panse ke si nou te gade videyo gradyasyon an, donk se penyen sa ki nan tèt an m toujou, ki gentan degaye. Yo, men solèy la ale. Jan m di nou an, nou pral prepare 2024. M panse ke m ap kòmanse l nan videyo sa. Kisa m gen pou m fè? M gen plizyè bagay ke m anvi fè anvan 2024, kòmsi m anvi omwen kòmsi gen yo sou papye, gen de bagay m anvi gentan fè anvan premye janvye antre, anvan 2024 antre, ok. Premye bagay la guys, m pral chanje look mwen. Pa totalman, m just pral mete yon lace nan tèt mwen pou premye fwa. M te toujou pa t gen lide mete l paske kòmsi m toujou di ah m ap mete, moun ap di Denoa ou gen long cheve, poukisa ou oblije mete lace, poukisa ou. So 2024, se pa menm bagay la. So tout sa m anvi reyalize m ap reyalize yo. M ap just fè l san ke m pa panse a sa yon moun pral di. Ok, so mwen pral met lace lan. Kisa m pral fè ankò? M pral fè zong mwen. M pa konn si m ap gentan fè ni zong men m, ni zong pye m demen si Dye ve, men m ap fè zong. Sa vle di, sa ki fèt la, m ap montre nou. E kisa ankò? Yes, guys. M kòmanse, m pa konn pou nou, but chak ane, m just fè yon sòt de bilan sou moun ke m konsidere kòm zanmi e moun ke m konsidere tou kòm bon zanmi. So yeah guys, rete la avè m. Si w santi videyo sa ap enterese w, kòmanse ba li yon like, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Rete branche, rete la pou nou wè kòman sa ap pase. Peace! Hello mes babes! La nan demen, jodi a mardi 26 desanm 2023, li 10 è, m gen randevou pou m al fè zong mwen. Guys, gon bagay fò m chanje nan mwen. Lè yon moun di m yon lè, se pa lè sa pou m deplase. So, li ban m randevou 10 è, donk m p ap fè anpil pale, ok? M ap jis wè lè m rive, lè m kòmanse fè zong la, just rete la. Peace! Sa se rad ki sou mwen. M panse ke m te mete rad sa deja nan yon videyo. Men Tida guys. Ok, pou moun ki te bezwen wè Tida, men Tida. Ba m sou. Men Tida dans la rue du Cap-Haïtien. Mezanmi. Hello my babes, jodi a mèkredi 27 desanm, guys, m gen règ. So, depi maten m kouche la. Poko janm ka leve, ok. M pa vrèman gen kòmsi gwo doulè non, men kòmsi m jis santi, m jis santi gon bagay k ap pase, ok. So, jodi a m pa kwè ke m ap fè anyen. M kòmanse edit videyo sa, e, ouf. Pandan m ap pale ak nou an, detanzantan m gon ti kote k ap fè m mal, ok. Pou si nou wè m ap fè jès, se paske m gen ti doulè. Tankou, doulè a pa fò, men m santi ti doulè. Men, nou, n ap kite jou a pase, ok? Jodi a, m jis fè montaj, epi m ap tann li 6 è PM pou m ka post videyo gradyasyon pou nou, ok? So, rete la, guys. Mwen renmen nou. Oh, yonn nan bagay ke m pa t gentan di nou nan premye videyo a, se ke mwen p ap sèlman fè bilan sou zanmi, bon zanmi, etsetera. M ap fè yon bilan tou sou antouraj mwen an jeneral, ok? Paske gen moun, yo p ap ka rete nan antouraj mwen, ok? Gen moun, lè w ap evolye, ou oblije detache avèk yo. M pa konn si nou wè sa m di a. Moun kòmsi k ap rale w pa dèyè, kòmsi lè w fè yon pa, li menm li fè w fè de pa an aryè. Jan de moun sa yo, yo pa ka rete nan antouraj mwen ankò. So, I'm so sorry. I'm so sorry. But, p ap ka rete, my love. M vrèman p ap fè anyen jodi a. Jan m di nou an, m fè montaj, epi men m ap filme yon ti videyo la. Epi kisa ankò? M panse ke m pral pran kaye m pou m ekri kèk bagay m vle reyalize an 2024. M panse ke m p ap pataje yo ansanm avèk nou pou le moman. Ok. Just rete nan videyo a, guys, pou nou wè kisa m ap montre nou ankò. Petèt n ap wè pita oubyen demen. Si m fè yon bagay jodi a, m ap montre nou. Si m pa fè tou, donk n ap wè demen si Dye ve. Ok. Peace. Hello my babes! Jodi a jedi 28 desanm. Jan nou ka wè a, m poko met cheve a, guys. M ta sipoze mete l jodi a. Donk talè la m pral fè tèt mwen ti kouri. Epi, mwen se pita. Menm si ta va ta, m ap filme pou nou, m ap montre nou cheve a. M panse demen si Dye ve n ap sòti. Mwen menm, ti sè m nan, twin, m panse n ap sòti. Epi, just rete la, rete la pou nou wè kòman sa ap ye. Ok? So, peace! Ou fè mal, ou kriminèl, kriminèl. Si w ka kite lanmou sa fè w kriminèl, oh oh. Hello my babes, jodi a vandredi 29 desanm. Jan nou ka wè a, tèt mwen gentan gen ti koulè a. Guys, yè, m pa t gentan mete cheve a. Se maten an la, tèt m fè tèt m ti kouri. So, m pral mete cheve a, m te vle montre nou tèt m an ti kouri. Epi lè bote a fin sou mwen, pou nou ka wè yon chanjman, ok? Ban m montre nou ki rad ki sou mwen jodi a. Sa dous! So, se konsa m ye maten an la. Nou toujou bèl, ok? Epi ti koulè zong mwen, ansanm avèk rad ki sou mwen an. Premye fwa m mete koulè sa. M vle antre an 2024 avèk yon bon vibe, yon bon enèji, ok? Se pou sa, m pa t mete ti bagay sonb, ok? So, yeah, fò nou antre an 2024 avèk yon enèji, fò nou, depi nan premye janvye a nou kapte 2024, ok? So, yeah, se pou sa m fè chwa de koulè sa. Ok. M ap tounen nou lè m fin mete cheve a, ok guys? Peace. Men kokoriko timoun. Men ti poulèt. Sa se youn nan ti pijon yo. Wi. Sa se cheve a, guys. Sa se cheve a. Nan TikTok. Nan TikTok twin, m ap mete l sou ekran pou nou. Ok. Ann al gade videyo a pou nou wè kòman l te mete l, kòman the eye twin. Bye. Fanm ki sensè, lanmou pran m li vire m lanvè. Li leve m li fese m atè. Èske nou wè yon bote? Ou still pa vin mande m renmen? Yo! Guys! M tonbe pou ti pitit la, m tonbe pou ti pitit la. Se bote nou vin remèt pa bò isit. Ban m montre nou rad mwen. Hello my babes! Sa se cheve a. M tonbe damou. Premye fwa guys pou m mete lace, ok. M vrèman satisfèt. Se Twin ki mete l pou mwen. M ap mete link videyo kote li t ap fè tout sa yo lè l t ap mete yo a, paske li menm se sou TikTok li ye. M pral mete l pou nou nan lyen, nan premye lyen n ap wè anba nan videyo a, se ladan. Ok, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou. Epi al follow li. Ou menm ki Okap, Twin ka mete lace pou ou, ok? So guys, thank you Twin. I love it. Sa se sandal mwen, men zong la guys. Ok, jan m di nou an, m te vle mete yon koulè ki cho nan zong mwen. Epi tou si nou wè m pa mete fo zong nan zong menm, se paske a plizyè repriz m te mete zong. E guys, zong mwen kòmanse ap bay ti koulè nwa. So, m ap kite pou yo repoze epi apre pou nou tounen back. M ka di ke m pa twò fan tankou pou m mete gran zong, paske m pa twò renmen sansasyon lè y ap limen zong mwen, guys. M pa renmen sansasyon an vrèman. Ok. Donk, rete la guys. Nou pral lavil la talè. Li gentan pral 5 è, m panse. Paske li te 4 è 50 konbyen talè a. Rete la guys pou nou wè sa k pral pase. Ok. Tida. Li toujou ap fè zuzu. Hein? M ap admire bote a guys, m ap admire bote a. Epi tout sa. M pa konn si nou wè sa rad mwen make guys. I got you universe. Ok, Tida, vini Tida. Vini Tida. Ou byen parèt Tida. Talè, talè. Kòman w ye konsa? Ou byen parèt. Oh, oh. E sa w randevou a. Ale pitit parèt. Parèt. Di ay. Ay. E la pou gade. E la. Pou yo wè, pou yo wè w gade. Dan ti pwen vè la. Ti pwen vè la? Hi. Di ay. W ap konnen. Ale di ay. Ay. Twin poko fini guys, n ap tann li epi pou nou met deyò, nou pral mete dife nan lari a. Ok. Ok. Se bote nou vin remèt pa bò isit. M ap pran nou. Ok. Talè m ap montre nou Twin. Epi n ap wè lè nou rive lavil la. Ok guys. Peace. Men Twin guys. Di ay non Twin. Menm si te di ay. Oh, bon, èske Twin an nou bèl konsa? So guys, la nou rive lakay, lakay ba restoran. M kwè m te mennen nou la deja. Ok, jan m te di nou, m te fè yon bon eksperyans, donk mwen tounen back, ok. Nou gentan fin chwazi kote n ap chita, ok. Yeah. Kounye a nou pral fè kòmand pou nou achte, pou nou manje, epi rete la, rete la, enjoy videyo a guys. Ok, jan nou ka wè a, medam yo ap fè foto. So yep guys, rete la, rete branche pou nou wè tout sa k pral vini, tout sa k ap genyen, ok? So peace! M bèl, m bèl, m bèl. M bèl, m bèl, m bèl. M bèl anpil. Fò kite ak limyè, wala. Mwen ak limyè. Dakò. Wi. Bon, konnen pou fèt. Pa met telefòn nan la. Bon. Lè fon boum la la. M pa pale fò. Limyè pou yo wè w. Ben, men vye. Ban m montre frit la. Frit, m t ap mouri pou frit sa, pitit. Fè good, well done. Ah, ki bèl m vle, ki bi m vle. Sa bon. Bèl ou pa goute marinad? Li bon. It's good. Marinad la bon, timoun. Very good. Li bon? Li parèt bon. Li bon? Wi. Danou dakò. Men pizza. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how. Rewind, when we rewind, feels so nice. We time, you, I know how to make me feel right. I can't help how got this sweet summer. Bòn ane, guys. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Yeah, sweet concussion. Oh, you miss my touching, you do. Show me something, give me more than one thing. I need more than lusting, I do. Say you a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how. Rewind, when we rewind, it feels so nice. I can't help how. Got this sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk, you need to say. Hello my babes! Jodi a guys, li samdi 30 desanm 2023, ok? So, jan m te di nou an, m t ap pote yon videyo rezime pou nou. M vle di nou ke jan m te vle fè rezime 2023 a, m pa fè l konsa vrèman. So, paske m wè m gen kèk bagay ke m poko prè pou m pale de yo. Men m ap yon ti jan ban nou kèk bagay kanmenm, ok, pou nou gen yon ide de kòman sa te ye pou mwen. So, m vle nou konnen ke mwen note yo nan kaye m, ok. M pral di nou kòman sa te ye pou mwen, pa totalman, men jan m di nou an, gen de bagay ke m poko prè pou m pale. Yeah. Paske ke lè m prè pou m pale de yo, m ap just di nou, ok. So, yeah. Sa m anvi nou konnen de ane mwen an, se ke mwen pran anpil gwo desizyon. Mwen kriye plis ke ri. M panse ke gen moun k ap di, kòman sa se fè? Paske m toujou ap ri, m toujou gon vibe, ok? Désolée de vous dire ça, mwen gen enpresyon, e pa gen enpresyon non, mwen kriye plis ane sa ke tout lòt ane ke m pase. So, se ane m kriye plis. And, jan m te di nou nan videyo 23 bagay ke m aprann a 23 an, mwen te fè yon burnout, ok? Donk, e m te menm gen ide kòmsi vye panse nwa nan tèt mwen. So,. So, m te ka menm pèdi lavi m. Kòmsi li te atake tout mwen menm, ok. So, m ka di jis nan zo. Yep, guys. Epi, yonn nan bagay ankò, ane 2023 a, mwen gen enpresyon ke m te la pou m ede tout moun, sof tèt mwen, ok. E lè m te rann kont de sa, li te gentan twò ta. E ti enèji ki te rete m nan, m pa t ka remete m sou de pye m. Ok, e m panse ke yonn nan erè ke m te fè ane sa, se ke mwen pa t mande èd, ok. Mwen pa t mande èd nan moman dirèk ke m t ap bezwen èd yo. M te panse ke, ok, si m fè de twa somèy, si m pran de twa jou, m fè yon bon dòmi, lè m leve m ap ok, poutan se pa t konsa, ok, se pa t konsa. E m te gen plizyè siyal, guys, m te konnen ke m pa t ok, men m pa t fokis sou sa, m te di, oh, li ka se fatig, li ka se... E poutan, se te yon bagay ki pi pwofon ke sa. E, yep, guys. Donk, ane sa mwen fè plizyè kriz panik. E mwen pa t byen jere kriz yo, guys. Paske gen de desizyon, si ke m t ap, tankou, si ke m te metrize panik yo, m pa t ap fè, kòmsi gen de chwa m pa t ap fè, but m pa, m panse ke, jan m te di nan videyo 23, bagay ke m aprann a 23 zan, m panse ke se konsa m te wè nan moman an pou m te reyaji. So, m p ap vrèman rete sou sa pou m kilpabilize, pou m di ke m te ka fè otreman. But, tout sa m te fè pandan ane a, se sa ke m te santi pou m te fè nan moman an. Ok, guys, so, m pa regrèt anyen, ok? Ane la pa di te fè m rann kont ke lavi a twò bèl lè w poze san w pou w admire l. E anivèsè m tou te konfime m ke, yo, mwen dwe kontinye viv malgre pwoblèm, malgre tout sa ki t ap pase nan lavi m yo, guys, ok? So, yeah, e vrèman, m di Bondye mèsi dèske mwen kontinye la, m ap pale ansanm avèk nou, mwen an vi, ok? Guys, gen pakèt mouch oubyen moustik, m pa konnen kote yo soti. Depi m ap fè videyo, se lè sa pou yo vin parèt. Kisa ankò? M panse ke se sa ke m ka di nou. Apa ke tout bon moman yo, m te poste nou, m te poste yo pou nou deja. Pati sa, mwen pa t vrèman montre nou kote ke m pa ok. M panse ke m poko prè, guys. M poko prè pou m pale de seri de bagay. Paske m se yon moun, depi m pa pare pou m pale de yon bagay, mwen pale de li, la wè li fè m sou presyon. E on veut pas ça, ok? M panse se sa ke m te anvi di nou. Ok? De ane mwen. Donk, kòm m te deja poste pou nou bon moman yo, donk m te vle pataje sa yo pou nou tou, pou conclure résumé a. E pou 2024 la, guys, sensèman, m pa anvi pataje pwojè mwen, but m pa konn si gen moun ki menm jan ansanm avè m, sèvo m ansanm avèk sibkonsyan m gen yon pwoblèm. M pral di nou ki pwoblèm. Depi m ap fè yon bagay, kit se pwojè, kit se objektif ke m bay tèt mwen, depi m deja di yon moun sa, se kòmsi sibkonsyan mwen, sèvo m, gentan panse ke m fè l deja. Epi li just pase a yon lòt bagay. Ok? Donk, apre plizyè fwa ke sa rive m, donk, m vrèman konnen ke men kòman m fonksyone. Jan m di nou an, guys, konnen tèt ou, se kle a, guys. Se kle a. Konnen tèt ou, konnen sa k mache pou ou. Konsèy mwen pou nou, guys, premye konsèy ke m gen pou nou pou 2024 la, pa konpare nou avèk pyès moun. E m vle nou konn sa. Mwen menm, pèsonèlman, m pa konpare m avèk okenn moun, sinon mwen menm ankò. Ok? Se pa pou m montre ke m siperyè a tout moun, m pi bon pase tout moun. No, se pa sa. Konpare w avèk lòt moun se ralanti sa ou menm ou te ka fè, tankou se ralanti w, se pèdi estim de ou menm, se mete rèv ou yo de kote, paske w ap di, ah, entèl ap fè sa. Guys, an 2024, si w te konn fè sa, just pa fè l. E konsèy sa valab pou mwen menm tou. Byen ke m pa konn fè l, but m toujou mete l nan lis konsèy mwen. Pa janm konpare tèt ou avèk pyès moun. Ou ka enspire de yon moun, but pa konpare w avèk pyès moun. Sinon tèt ou. Dezyèm bagay ke m anvi ban nou kòm konsèy pou 2024 se gen yon sèl objektif, guys. Stop ansanm avèk lè n ap bay tèt nou 10 objektif, 20 objektif, 40 objektif. M dezole pou m di nou sa, guys, nou p ap rive reyalize yo vre. M se yonn nan moun nan kèk ane ki te pase yo, bay tèt mwen seri de objektif ki tèlman long, epi lè ane a fini, m ka menm 2 nan yo m pa reyalize. So, se pa bay tèt nou anpil objektif pou nou di, ah, men tout sa m prepare pou m fè an 2024. M dezole pou m di nou, ane 2024 la ap fini ke nou p ap janm fè yo vre. So guys, gen yon sèl objektif. Nou ka fè de gwo objektif, de yon sèl objektif sa pi divize an plizyè objektif. Ban m ban nou yon egzanp. Ou bezwen fè yon diri avèk sòs pwa epi legim. Sa se objektif la. Ou di ou anvi manje diri sòs pwa legim. Yon objektif. Kounye a, dèyè diri sòs pwa ak legim sa a, kounye a w ap mete 1, 2, 3, pwa kote m ap trape l. Diri a, ki kote m ap voye achte l? Konbyen kòb l ap koute m? So, sa vle di nan gwo objektif ke w genyen an, ou gen ti objektif anndan gwo objektif sa k ap fè w rive pi prè gwo objektif ke w genyen an. Donk, pou w reyalize diri sòs pwa ak legim nan, fò w note ke diri a vann tèl pri. M ap jwenn li nan tèl kote nan ri 9. E pwa nwa. Sa se pou moun ki Okap, wi. Pwa nwa, m ap twouve l tèl kote nan ri 9. Men konbyen i koute. Tèl bagay, men kote m ap jwenn li. So, tout sa, se ti objektif ke w jwenn anndan gwo objektif la. Donk, lè w fin jwenn tout eleman sa yo, tout engredyan sa yo, donk w ap fè diri ak sòs pwa ak legim nan, epi w ap chita epi w manje. Donk, se konsa pou nou wè l. Bay tèt nou yon sèl objektif, epi anndan gwo objektif sa, mete de peti objektif ki pou fè nou rive jwenn grenn objektif ke nou bezwen an. So, m vle nou konnen ke konsèy sa, li pa pou sèl ou menm, li pou mwen tou. Ok? Donk, m vle nou konnen ke konsèy ke m ap ban nou, se swa m ap swiv yo deja, oubyen m pral swiv yo, oubyen m fè eksperyans la deja. M pa pale nan bagay ke m pa konnen, ok guys? Twazyèm bagay ke mwen konseye nou pou 2024 la, se pran swen w, fè w bèl, pase tan pou kont ou, pase tan avèk moun ou renmen, epi si w se yon kretyen, kretyèn, priye. M panse se 3 konsèy sa yo ke m genyen pou m ban nou pou 2024 la, guys. M te bliye ajoute sa pou nou, m vrèman fyè de tout sa m akonpli pou 2023 a, guys. Kote m te bay tèt mwen objektif pou m fè 52 videyo sou YouTube. Ok, jan nou ka wè a, mwen retounen sou YouTube an janvye. E m pa kwè m te gentan gen 100 abone, m pa kwè sa. So, m te bay tèt mwen objektif pou m fè 52 videyo e m rive fè 41 videyo. Sa vle di videyo sa pral fè 41 videyo ke m lage sou chanèl la. M vle nou konnen, si w fèk rive sou chanèl la, m gon playlist spesyal ke m fè pou nou, ok? Ki make playlist 2023, ok? Ki gen tout videyo ke m te fè an 2023, ok guys? Epi m fè lòt playlist tou ki gen videyo kote m fè dekouvèt, videyo kote m fè prank, byen ke se yon sèl prank m te fè, videyo ki gen challenge. Yo, mwen fè yon playlist pou nou, nou kapab just ale nan playlist, epi chita, tout videyo ap pase len dèyè lòt. Ok guys, so deja m ap di w mèsi pou sipò w. E mwen menm tou, m pral fè yon ti poz. Ok, m pral fè yon ti poz. M panse ke n ap wè twazyèm semèn janvye. Ok. Fò nou fin wè mood 2024 la, epi pou nou konnen kòman n ap fè bagay yo. So, yep guys. Si w te videyo sa, ou te pran bagay, m swete w te enjoy, m swete w te ri. Pa bliye like videyo sa, kòmante, pataje l avèk yon fanmi, zanmi, yon etranje. Ok guys, epi n ap wè an janvye guys. An janvye 2024. Ok, bizou. Bye!